Potko janm gen pwoblèm, se kounya k gen pwoblèm? Nan nivo dosye asasina prezidan rive la, pye mèsenè yo mele tout bon vre wi. Gen yon voice ki pran lari, e se pa 2 ak 3 verite ki devwale ke m pral fè w konnen. Si nou fin touye, kanmenm, fòk gen yon lòt plan pou n konnen kòman n ap retire kò nou nan zòn nan. Ki garanti moun ki voye nou akonpli misyon an ban nou? Kòman l pral pwoteje nou, sa trè enpòtan. Ebyen, lè mèsenè yo fin touye prezidan an, moun ki te peye yo pou yo akonpli misyon an, yo sètifye ke prezidan an mouri, ebyen, depi lè sa, mèsenè yo lage pou kont yo. Tout gwoup ayisyen ki t ap kòdone operasyon an, yo pa ka jwenn yo youn. M pral ba w detay kòman sa te pase tout bon vre. RNDDH ki sou lobedyans Pierre Espérance, aprè yon mwa ak kèk semèn, ebyen, anfen, rapò sou asasina prezidan Jovenel Moïse la soti antanke responsab dwa moun nan peyi Dayiti. Se pa 2 ak 3 koze non ki pa di nan rapò sa, e l genyen 28 paj. Men, youn nan bagay ki etone m, M sonje Pierre Espérance te fè konnen mèsenè yo te jwenn yon sak kòb kay prezidan, m sezi wè l pa nan rapò a, nan ki kwen yo te jwenn li, sa trè enpòtan pou nou te konnen. Èske m ka kwè nan rapò sa? Si yon moun pa t janm renmen w lè w te vivan, malgre w mouri nan yon move kondisyon, èske l ap gen kapasite antanke responsab dwa moun pou l fè w jwenn jistis? Atravè rapò sa, gen 3 gwo verite ou pral dekouvri. Mwen envite w, rale ti chèz ba w chita konfòtableman. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou, m pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w, Fouco. Jan ke n te anonse w, yon voice pran lari. Pa bò isit, menm nan mal, laplipa Ayisyen ou pa ka fè yo konfyans. Paske jiskaprezan, kesyon m ap poze tèt mwen, poukisa moun ki t al chèche mèsenè yo pou vin akonpli misyon pou touye prezidan an, epi mèsenè yo nan prizon, yo menm yo stil nan lari toujou? Bon m eksplike w. Lè mèsenè yo fin rive nan chanm prezidan, yo tire prezidan e yo fè konnen atravè voice sa a, se ak yon M14. Nou konnen zam sa yo, yo full otomatik. E mèsenè sa a ki rele Pineda, li fè konprann ke se menm zam sa a ki touye prezidan, bal la tou pase pran Martine Moïse. Nan voice sa a, mèsenè a eksplike jou operasyon an, Badio Joseph, ansyen manb ULCC a, te bèl e byen ansanm ak yo, men li pa t antre kay prezidan, e sesi l t ansanm avèk 3 lòt polisye ankò. Donk, lè ke yo fin antre andedan, yo fin touye prezidan, kounya la a lè yo soti, li fè konprann atravè voice sa te gen yon lòt moun, lòt moun sa se te yon espanyòl. E espanyòl sa li menm li te la pou l sekirize yo apre yo fin akonpli misyon an. Donk l ap la pou sekirize yo. Kounya la, lè zak la fin fèt, yo soti, y ap chèche Badio, Badio disparèt tankou nway sigarèt. E pa bliye, devan yo, li te rele Dimitri Herard, e Dimitri Herard li menm li te di tout bagay sou kontwòl, degaje nou pase epi desann nan Palè Nasyonal pou n al enstale moun nou gen pou nou enstale a. Se konsa plan te fèt. Men pa bliye tou, vin gen lòt polisye e parezon, DG PNH la vin rive, bagay la vin chanje, plan vin chanje nan men yo. Kounya la, imajine w, Badio nan lari epi Dimitri Herard li menm se kontwòl l ap mete nan Penitansye Nasyonal. Ou wè lavi sa? Antouka. Sa ki pral pase, mèsenè a eksplike atravè voice sa, moun ki te la pou asire sekirite yo a, lè ke Badio fin rele Dimitri, plan vin chanje, lapolis vin debake, yo pa ka konprann kisa k ap pase. Menm moun sa tou, yo ap chèche l, yo pa ka jwenn li. Kounya la, se sa k pral fè, nou sonje lè repòtè RTVC a t ap pase monte sou moto l t ap filme epi n te wè gen kèk ki te kache nan yon kanal. Paske menm yo menm, yo vin santi yo pran nan pyèj, yo pa ka konprann sa k ap pase. Paske yon ekip moun al chèche yo, franchman, si yo te konnen Ayisyen te nan nivo sa a, yo pa t ap antre kò yo non. E jounen jodi a, egzanp lan klè devan je nou, gade sa senatè a sot fè. Sot di de opozisyon an. Kisa k t ap pase antre yo ansanm ak prezidan Jovenel Moïse. Donk, mèsenè yo sèt yo vini yo al chèche yo nan peyi yo pou vin akonpli misyon. Kounye a la, moun ki ta sipoze la pou pwoteje yo, ki te ka plede pou yo pou voye yo retounen lakay yo paske s on misyon yo te vin akonpli, moun sa yo gentan mawon paske sa yo te bezwen an, yo fè l. Donk, yo pa give a damn de lòt yo. Sa pa gade yo, yo mèt fè sa yo vle, yo touye yo. Donk, zafè. Kounya la, nan sitiyasyon ke mèsenè yo vin twouve yo a, se kòmsi s on ekip timoun ki pa t vle fè yon travay, epi sa w tande a, yo di, m ap ba nou bonbon wi, epi yo kontan, yo al fè travay la pou yo ka jwenn bonbon. Ebyen, yo te mache, yo te vin akonpli yon misyon, vin touye yon prezidan jis pou lajan, kounya la, yo pèdi ni sak, ni krab. Prezidan an mouri, yo nan prizon e yo pa jwenn lajan. Ou kwè se koze? Donk, antouka, misyon mesye yo akonpli, men mèsenè yo, yo menm, yo mal pase. Sa ki pral pase, lè repòtè a fin pase monte l wè mesye yo nan kanal la, yo fè l sin li mèt pase l ale. Pa bliye nan lajounen, yo pral lanse yon operasyon pou chèche mèsenè yo. E gen 2 ladan yo ki mouri. E fason yo mouri a nou wè, yo pèse titou titou, tankou paswa. Ebyen, youn nan mèsenè yo deklare, li prefere mouri brav, li prefere mouri an sòlda ke l livre tèt li, ke l pote tèt li ale konsa, bagay la p ap fasil. Nan kay kote yo te ye a, pandan yo anndan, kout bal ap chante, lapolis ap pete bal sou yo, yo menm, yo ap pete bal. Atravè vòys sa a, li deklare gon premye grenad ke lapolis lanse. Se pa yo menm ki mete dife nan kay la. Men okontrè se grenad ki boule kay la. Premye grenad sa ki lanse andedan, e malgre nivo etid ou fè oubyen nivo eksperyans oubyen pratik ke w genyen, tan w fè nan dosye militè, fason lapolis t ap tire sou yo a, yo pa ta ka pa pè. Paske franchman yo vin rive nan yon moman, yo pa ka konprann sa k ap pase a. Yo al chèche yo pou vin akonpli yon misyon. E moun ki t ansanm avè yo a fè konprann ke lapolis konnen sa k pral pase a, tout bagay ap pase osi senp, trè byen. Se kòm une lettre à la poste, tout bagay ap pase, tout bagay sou kontwòl. Epi kounye a la, rapidman ponp lan vin chanje konsa nan men yo. Yo pa konn peyi a byen, yo pa konn kote pèsonn pou yo ale, moun ki te mennen yo a, yo ap rele l nan telefòn, yo pa ka jwenn li, yo lage yo pou kont yo. Kounye a la, zam yo nan men yo, lavi yo nan men yo, yo a degaje yo fè sa yo vle. Paske moun ki te voye yo a, deja fin akonpli misyon pa l la, sa l te bezwen an l genyen l, donk, lavi pa yo pa enterese l ankò. Se pa pou san rezon, Labib di nou malè a lòm ki se konfi an lòm. Donk, renmen Bondye, renmen pwochen w, renmen tout moun ki bò kote w, men fè trè atansyon. Lè w rive yon kote, ou wè tout moun ap danse sou yon pye, danse sou yon pye tou. Mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Non pa m se Fouco, mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. N ap kwaze nan lòt videyo, au revoir, à la prochaine.